Nou di bonswa e bonjou a chak moun ki pral pran yon ti tan e ki pou koute nou nan lè sa. E avan tou, n ap di Bondye mèsi e pou opòtinite ke l ba nou. A chak fwa nou jwenn opòtinite sa pou nou kapab pote kèlke mo dankourajman e pou ou menm ki pral koute nou. Ebyen, m kwè w ap pran yon ti tan e kèlkeswa e sa w ap regle a, pran yon ti tan pou w kapab tande kèlke mo sa yo, m kwè l ap trè bon pou ou. E mo dankourajman sa yo, m panse e k ap trè itil ou. Ebyen, m panse si w pran yon ti tan, m panse w p ap regrèt, paske sa nou pral di yo se pawòl lavi a, e se pawòl k ap pote ankourajman pou ou. M panse se pawòl k ap itil ou, e ou menm tou, ou kapab jwenn yo, e mo sa yo pou kapab ankouraje e yon lòt moun ankò, ou wè ki nan nesesite, oubyen ki wè k ap travèse yon difikilte, ebyen m kwè l ap enpòtan pou ou menm pou ou kapab e jwenn mo sa yo pou rekonfòte e moun sa. Ebyen, kote nou pral e pote mo sa yo pou ou, se nan Jenèz e chapit 21 e n ap li vèsè, sèl grenn vèsè n ap li pou ou, se vèsè e 17 la, e n ap li pou ou nan moman sa. Nou di se Jenèz 21 e n ap li vèsè 17. Men sa l di. Dieu entendit la voix de l'enfant, et l'ange de Dieu appela du ciel Agar et lui dit, Qu'as-tu, Agar? Ne crains rien, car Dieu entend la voix de l'enfant dans le lieu où il est. Ok, nou di kòm sijè a se Jezi tande kri ou yo. Ebyen, e m kwè e kri nou konn sa rele kri, e gen moun ki konn bay kri e de jwa, gen moun ki konn bay kri de tristès. Ebyen, kri ou yo, ebyen nou di Jezi tande yo. Ebyen, e kote nou pote mo sa yo, m kwè se Labib pale nou de Agar ki te gen pitit li ki te rele Izmayèl, ebyen kote bon e Sara, Sarayi te mete e fi sa, sèvant sa deyò avèk pitit li, ebyen pou l te ale nan peyi li. Ebyen te vin rive nan yon moman, nan yon dezè, ebyen Agar pa t jwenn dlo, pa t jwenn anyen pou l te bay e Izmayèl pitit gason l nan manje. Ebyen, rive yon sèten de moman, li pa t kapab sipòte doulè, traka pitit la, li te mete l yon kote, pitit la t ap kriye. Ebyen, li menm li t al chita yon kote, li pa t kapab sipòte doulè a. Ebyen, pandan pitit la t ap kriye, t ap rele, ebyen, zanj Bondye a te parèt devan Aga, li te di li, Jezi, Bondye tande kri e pitit ou a. Ebyen, la, jodi a, m kwè gen yon bagay ki trè enpòtan e pou nou tire atansyon nou. Ebyen, Bondye tande kri, Bondye te tande kri pitit la paske li te san sekou, li te san zespwa. Ebyen, Bondye te voye zanj lan ale pote sekou pou pitit la, pou li te ka jwenn dlo pou li te bwè paske dlo yo te fini. Ebyen, sa ki atire atansyon nou, ebyen, nan kèlkeswa difikilte ke ou ye, ebyen, depi ou rele Jezi, l ap tande kri ou yo. Kèlkeswa kote ou ye a, ebyen, nou bezwen rele Jezi, ebyen, l ap tande, paske sijè a di nou, Jezi tande kri nou yo. Ebyen, li te tande kri e pitit la ki te an difikilte, ki te nan traka, ki te nan pwoblèm, ebyen, li te pote sekou ansanm avèk li. Ebyen, si nou ta gade pi lwen, nou ta wè nan Lik 18, vèsè 38 a 39, e kote Batime li menm tou, ki te nan yon sitiyasyon ki te trè difisil, ki te nan yon sitiyasyon kote tout moun t ap imilye l, kote l pa t wè, li te vrèman nan yon sitiyasyon ki te dezagreyab, ki te tout rad sou li te sal, paske tout moun te imilye l, ebyen se mande l t ap mande, paske l te avèg, li pa t wè. Ebyen, li te zòrèy li te tande, li te di Jezi t ap pase, ebyen, li t ap rele, li t ap kriye, rele, Jezi, pitit David la, gen pitye pou mwen. Jezi, pitit David la, gen pitye pou li. E Labib fè nou konnen, atravè Lik 18, vèsè 38, 39, ebyen, Jezi te tande kri l yo, li te rele l, ebyen, li te di, li te fè mennen Batime ba li, malgre moun yo t ap di Batime, pe bouch ou, Batime te rele pi fò, Jezi, pitit David la, gen pitye pou mwen. Ebyen, Jezi te gen pitye pou Batime, li te retire Batime nan sitiyasyon ke l te ye a, nan sitiyasyon dezagreyab ke l te ye a, li te ba l lavi, ebyen, li te mete Batime sou moun. Ebyen, jounen jodi a, ou menm, kèlkeswa difikilte, kèlkeswa traka ke ou ye, ou bezwen rele Jezi. Paske Jezi ap tande kri ou yo, li tou prè pou l pote w sekou. Ou menm ki pèdi espwa, tout bagay parèt nwa pou ou, rele Jezi. Ou menm ki malad, doktè refize w, rele Jezi. Ou menm k ap travèse yon moman difisil ki pa gen pèsòn, rele Jezi. Ou menm tout moun imilye w, ou menm dyab ap pèsekite, ou bezwen rele Jezi. Ou menm fanmi abandone w, ou menm ki pap travay, ou menm ki vrèman nan yon sitiyasyon kote tout bagay parèt difisil pou ou, ebyen ou bezwen rele Jezi paske Jezi li menm l ap tande kri w yo, e lè ou rele nan pye Jezi, l ap pote w sekou. Ebyen, non sèlman l ap pote w sekou, ebyen, e l ap mete w nan yon sitiyasyon kote pou ou vrèman santi w trè konfòtab. Ebyen, m kwè ou menm k ap koute nou la, m pa konnen nan ki sitiyasyon w ye, nan ki difikilte ke ou ye, ki enpas ki difisil w ap travèse. Ebyen, konsèy nou pote pou ou, ou mèt rele Jezi. Jezi se sèl moun lè w rele l, ebyen li p ap abandone w. Jezi se sèl moun lè w rele l, ebyen li p ap imilye w. Ebyen, anpil moun yo, yo konn nan sitiyasyon ki difisil, lè yo rele e dyab, e dyab la di l pa t la, si l te la, malè sa pa ta ka pase. Men Jezi pa konsa. Depi w rele Jezi, Jezi li menm li gentan la alenstan. Ebyen, anpil moun tou gen dwa gon zanmi ou nan sitiyasyon ki difisil, ebyen lè w rele zanmi an, li gen dwa gade l, li wè se ou menm ki rele l, li met telefòn nan la. Aprè sa, li di w monchè m pa t la non lè w te sone m nan. Jezi p ap imilye w. Zanmi ka imilye w, fanmi ka imilye w, mari ka imilye w, madanm ka imilye w, pitit ka imilye w, ou gen dwa rele yo, yo pa pran swen w, yo pa pran ka w. Men Jezi li menm, li p ap fè sa. Jezi toujou prè pou l tande kri nou yo lè nou rele l. Li te tande kri Izmayèl, li te tande kri Batime, ou menm tou, Jezi ap tande kri w yo. Ebyen, an nou rele Jezi nan bon tan kou move jou, nan bon tan kou move tan, ebyen, rele Jezi. Depi w rele Jezi, ebyen, m kwè tout bagay ap pase byen pou ou. Ebyen, m panse ou gen dwa vrèman pa gen tan, nou p ap fè videyo a twò long. E si nou fè l long, m panse e ou kapab pa fin tande l, oubyen ou kapab wè l twò long, ou pa tande l, men m panse si nou fè l trè kout, ebyen m panse w ap enterese pou tande l. M panse e meditasyon sa yo, mo dankourajman sa yo, y ap trè itil ou. M panse rele Jezi, ou menm ki bezwen travay, rele Jezi. Ou menm ki bezwen yon delivrans, rele Jezi. Ou menm ki an difikilte, rele Jezi. Depi w rele Jezi, m kwè w ap delivre, l ap pote w sekou. Non sèlman l ap pote w sekou, l ap ba ou lavi ki p ap janm fini an. Li te delivre Izmayèl, li te delivre e Batime, e bon ou menm tou, kèlkeswa difikilte ou ye a, rele Jezi, l ap pote w sekou, l ap delivre w. E m kwè se la nou kanpe avèk meditasyon an, ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye avè w. Se la nou kanpe pou yon lòt randevou. Ke Bondye beni w.